nou pral pale de investment. Miss CJ ansanm avèk nou. Kisa ki investment? Investment se yon pwosès kote ou envesti kòb ou pou fè pwofi. Lè w ap fè komès, ou fè komès la kote ke ou mete yon kòb deyò, se pou kapab fè pwofi, ou pa fè l pou pèdi. Investment sa ke m pral pale a, se kote ke ou kapab kòmanse envesti tan w, bay konnen kòman pou jere lajan w, pou save kòb ou, kounye a pou kapab jwenn lajan pou envesti pou lè ke w vin gen bezwen, epi tou ki kapab ede w chanje sitiyasyon w. Diferan fason w kapab envesti. Nan ki konpayi tou ke ou kapab envesti, kòman pou envesti. Fòk ou konnen kòman pou envesti, avèk ki konpayi pou fè long term investment ou. 3 zan, 5, 10 an, 20, 30 an, 40 an. Fè long term plan avan ke ou panse avèk envesti. Pa envesti tou sou emosyon. Fè si ke ou fè rechèch de konpayi ke ou vle envesti a. E edike tèt ou, konnen kisa ki investment, paske li gen risk ladan. Èske si w se yon moun, si w envesti 100 dola, 200, 300 dola, 1000 dola, w ap tiye tèt ou, w ap kriye oubyen w ap di lavi fini? Paske investment se yon jwèt ke li ye, si ke w byen konnen w ap jwe, w ap genyen. Si ke w pa byen konnen w ap jwe, w ap pèdi. Èske lè sa w pral rele, ou fè tout sa pou fè ke anyen pa mache pou ou? Se sa ki fè li bon, se pou kòmanse fè rechèch, ale nan Yahoo Finance, Google Finance, kòmanse fè rechèch pou konnen kisa ki yon investment e kòman ke w ap fè l pou envesti kòb ou, pou kòb ou a vin ba ou pwofi pi devan. Pou moun ki fèk ap rantre nan investment, stop tande moun ki negatif k ap di w li pa bon. Si investment pa bon, tout moun ki ladan yo, tout moun ki anlè yo, tout sa ke n ap itilize tèl kòm telefòn, computer, entènèt, tout sa ke nou itilize yo, machin ke nou kouri, bisiklèt, lekòl ke n ale, se yon moun ki te kòmanse l yon jou. Moun nan te pran yon chans, li pran yon risk, li kòmanse yon bagay. Pran tèl kòm Apple kounye a anpil moun ap itilize. Mesye ki te envante Apple, ki te dekouvri l la, kounye la ki pa la ankò, jiska mentnan, Apple toujou ap fè lajan, e menm si fanmi nan fanmi l la, Apple toujou rete. Apple fè, li fin fè non l, li mouri, fanmi l, pitit an pitit li ap toujou jwenn kòb sa, e non l ekri nan istwa. So tout moun fòk ou kòmanse yon kote, stop moun k ap di w non li pa bon, oubyen k ap di w se sòl pou fè, oubyen se lòt bagay yo. Ayisyen, an nou wè si n a chanje mantalite nou. Paske tout moun ke n ap swiv yo, tout ladan. Mesye Warren Buffett, Mesye Jeff Bezos, ki se mesye ki own Amazon nan, li te kòmanse yon kote. Pran mesye Facebook la, Mark Zuckerberg, li te kòmanse yon kote. Se yon kote pou kòmanse, epi tou pou rive pou chanje sitiyasyon. Ou kapab envesti nan diferan makèt. Aprann konnen makèt la. Gen individual stock. Individual stock, se lè ke w achte yon pis nan yon konpayi. Moun ki renmen Apple, moun nan Facebook, moun ki nan Google, ou ko konprann, moun ki nan Nike, Visa, Mastercard, Verizon, Walmart, AT&T, Home Depot, Twitter, Coca-Cola, tout sa yo se konpayi ki solid konpayi. Aprann fè rechèch, epi tou pou konnen kòman w ap achte de twa pis nan konpayi sa, selon valè kòb ou. Ou kapab fè l avèk telefòn ki nan men w lan depi w gen entènèt. Ou bezwen ouvri yon brokerage account. Minimòm pou ouvri yon brokerage account se 100 dola. Fè yon plan kote chak semèn, chak 2 semèn oubyen chak mwa, ou fè kòb la retire otomatik sou account lan kounye a pou envesti l. Moun ki gen timoun, nou kapab envesti tou pou pitit nou. Nan Disney World, Gerber, chaje konpayi, se fè rechèch, konn ki konpayi ke ou menm ou kwè, ou kwè ladan epi tou kòmanse envesti. Individual stock, wi, li gen risk ladan. Paske si konpayi an sibi yon lawsuit, ou kapab pèdi kòb la. But solid konpayi yo ki deyò a pou 20, 30 an, 40 an, ou pap pèdi kòb ou a fasil. Menm si ou fin achte yon stock tou kote li ta fè yon ti desann, fòk ou kenbe l. Se sa k fè fò kè w pa cho pou w envèsti. Fè l avèk yon long term goal. Gen mutual fund, kote ke w ouvri yon account nan yon fund, kote konpayi an envèsti kòb ou a pou ou nan plizyè konpayi selon montan kòb ke w genyen an. Real estate, bonds, corporate bonds epi tou government bonds, commodities. Tout sa yo se yon seri de plan ki genyen anndan yon mutual fund, kote ke lè w ouvri account ou an, kòb ou a kapab envèsti nan nenpòt lòt konpayi sa yo. Gen index fund tou, moun ki genyen retirement account yo, 401k, IRA, nou kite yo chita, pran yo, aprann konnen pou nou envèsti kòb sa yo nan anndan yon index fund oubyen tou nan anndan yon municipal bonds, kote kòb ou a ap fè pwofi, epi tou ou genyen konpayi ki peye dividend, kote w ap fè enterè sou kòb ou a ankò. Dividend lan ap vin jwenn ou chak mwa. Gen diferan IRA, ki se Roth IRA pou moun k ap travay endividyèl, ki vle kontribye yo menm, ou kontribye ladan l. Maksimòm nan se 5500 dola w kapab kontribye si w se yon moun ki pa gen plis ke 50 an. Si w gen plis ke 50 an, se 6500 dola. IRS require pou ouvri, pou w kontribye nan account IRA w la, fòk ou kite l until, si se Roth IRA, until ou gen 59 an edmi pou kòmanse pran kòb ladan l, pou IRS pa chaje w penalite, paske se tax free money ke li ye. Si ou ouvri yon tradisyonèl IRA, ki se li menm ou kapab kontribye avèk travay ou ki menm jan avèk 401k a, li menm li pa gen limit pou kontribye, laj ke pou kòmanse pran se 70 an edmi. Oubyen si ou se yon moun tou ki vin retired bonè, ki gen kèk kondisyon maladi, gen kèk esepsyon ke IRS aksepte kote ke w kapab retire kòb la avan. But fòk kondisyon yo ou konnen yo pou nan kondisyon ke leta li menm li mande a. Ou kapab achte tè tou. Achte tè sou non pitit ou, achte tè mete la. Moun ka pral fè plan pou taks. Ou kapab pran kòb la oubyen pran ladan l epi tou kòmanse envèsti l nan diferan fason. Pi bon fason avan ke w kòmanse envèsti, se gen yon emergency savings. Pou lè ke w gen emergency pou pa panse al retire lajan nan account sa yo. Paske lè ke w pa kite l pou yon nonb de tan, penalite a ap akimile sou ou e IRS li menm li p ap bliye w. Gen day trader tou, kote moun k ap trade chak jou. Ou kapab envèsti tou, ou kapab yon investor, kote ke si ou gen kòb ou, olye pou kite kòb la chita labank, pran li, gen peer to peer lending, gen lending club, gen Prosper, plizyè konpayi kote ke w kapab kreye account ki mande yon maksimòm de 2500 dola. Ou kapab bay moun ponya avèk konpayi sa yo, konpayi an fè l pou ou. Ou sèlman ouvri account lan, ou kreye, ou mete enfòmasyon bank ou avè l epi tou ou go from there. Ayisyen, an nou panse diferan. An nou manage lajan nou diferan. Stop plenyen. Stop plenyen, fè aksyon. Paske chaje bagay deyò a pou moun fè kòb, pou fè adisyonèl kòb, pou fè kòb ou travay pou ou. E medam mwen yo, nou menm k ap peye yon telefòn plan 40, 50 dola ki gen entènèt. Gen biznis deyò a kote ke nou kapab fè avèk pwòp telefòn nou. Pandan ke w ap travay, se konnen pou nou konnen. An nou edike tèt nou pou nou chanje kominote nou an. Mèsi, se te Miss CJ. Si ke w renmen sa ke m di yo, ban m yon like, share videyo a, ou kapab comment nan box anba a, epi tou subscribe. Lè m genyen lòt videyo, w ap konnen ki lè ke mwen poste. À la prochaine, se te Miss CJ.